Mesdames et messieurs, bonsoir. Mwen menm se Mandjala Ali, XD, se yon anbasadè bòn volonte, espwa pou Ayiti. Jodi an se toujou yon gran opòtinite lavi a ban mwen pou m pataje avèk konpatriyòt mwen yo. M ap poze nou plizyè ti kesyon. Avan 1503, ki sa nou te konn adore? Tankou avan yo te kidnape zansèt nou yo, kiyès nou konn adore? Ki dye Ejipsyen yo konn adore? Tankou Japonè yo, yo kwè nan solèy la. Paske yo pa konsevwa yon Dye ki envizib, ki pa kite pèsonn wè l, kòmsi k ap voye wòch kache men. Yo kwè nan yon Dye ki klere chak jou, yo ka wè l, yo ka santi l, yo ka manje sa Dye sa pwodui. Yo kwè nan lalin nan, yo kwè nan solèy la, yo kwè nan tè a, yo kwè nan dlo, yo kwè nan van, nan dife. Tout sa yo se lojik. Tout sa ke mwen mansyone la, syantifikman, ou kapab apwouve l. Men, pèp blan, rasis pa ekselans, se moun sa yo ki ale ki konki tout teritwa nan mond lan, yo enpoze lang yo, yo enpoze kilti yo, yo enpoze fason yo panse. Yo pa plis ke 1 milya nan mond lan. E lemond pwès nan 8 milya moun. Yon ti gwoup moun ki bay tèt yo non mèt di mond, ann di ewopeyen. Moun sa yo pran desizyon, yo fòje yon imaj, yo fòje yon dye, yo enpoze l a tout lang, tout nasyon, atravè pwent fizi e poud nan kanon yo. Sa vle di, nou te genyen de posiblite. Se swa ke nou te asepte Dye a. Yo ban nou Bib la, nou mete ajenou, yo rantre, yo vòlè lò, dyaman, tout lòt resous minyè avèk lòt resous natirèl. Si ke ou pa asepte l d'une manière pasifik, ebyen, yo rale kanon yo, sa vle di yo mete boulèt nan kanon yo, kout boulèt ap tonbe, yo bonbade w, sa vle di w ap asepte l nan mal. Men kouman nou arive kretyen. Men m ap di nou, gen anpil pèp ann Azi, tankou Lachin, lè kolon yo rive, yo koupe tèt yo. O Japon, yo koupe tèt yo avèk tout bib yo. Yo pa t dakò bagay sa. Men m vin konstate, dekouvri tou, pèp nwa benyen nan tout sòs. Lè ke yon moun di m konsa, ou asepte Jezi Kris paske se li menm ki sovè w, ou refijye nan li menm. W ap chante blan pli blan ke nèj, lave dans le sang de l'agneau, je serai plus blanc que la neige. Lè ke w ap di bagay sa, tande w pou wè, al gade nan yon glas, w ap wè si se pa diskriminasyon 100%. Yo vin fè ou rayi sa ke ou ye. Yo vin fè ou konsevwa tout sa k nan ou, rasin ou, zansèt ou yo, se te moun ki konn adore bagay malefik. Tout sa ki apatyen de ou menm, ki ba w idantite, ki fè ke ou moun, yo fè ou rayi yo, yo fè ou rantre nan dispit, nan diskisyon, nan diskrepans pèmanan. E se yo menm ki fè sa. Menm moun yo ki fè ou sa, se yo menm ki te mete w an esklavaj diran 300 zan. Yo te di ou pa moun, ou pa gen nanm. Men nou gen yon gwo nèg ki te rele Jean Jacques Dessalines, li toujou kanpe sou tèt mòn Kawo ap pwoteje tout Ayisyen. Misye te di non a kolon. Li konbat yo, li pa t yon asasen, li menm se te yon defansè. Se te yon òm de valè. Se te yon òm vanyan, gèrye pa ekselans. Se li menm ki fonde peyi nou, anpi nou ki rele Libète. Se li menm ki te kreye kapital ki rele Desalin. Se li menm jodi an la si m pa gen yon chèn nan kou m, m kapab di, a, misye se yon mesi. Paske se li menm ki te mouri, ki te vèse san pou mwen menm. Sa vle di lè ke misye, m ka di li ka lave peche m. Jodi an pèp ayisyen, nan vodou an pa gen afè vin jwenn ogou, vin jwenn tijan, w ap sove, peche w ap lave, pa gen bagay sa. Men, nou sèlman ale lwen avèk dye kolon an, m ap di nou jodi an la, vin jwenn ogou, vin jwenn Tijan, vin jwenn Azakamede, ki senbolize lagrikilti, richès. Vin jwenn Ogoun, ki senbolize lagè, defansè. Vin jwenn tout lwa nou yo, sa vle di makaya, lwa fèy. Lè nou malad, malgre yo voye flewo kowonaviris la, avèk yon te si ke ou konn pale avèk lanati, w ap bwè l, w ap geri. Pèp ayisyen, an nou bouke kritike moun ki te fè nou moun. An nou bouke pale mal sa ke nou pa konnen. An nou fè rechèch, an nou vin tounen envestigatè pou nou kapab aji avèk plis sajès. Lè nou pale avèk yon moun pou moun nan wè jistis ap soti anndan nou, an nou pa pale bagay ke nou pa konnen. Paske être haïtien, se sajès, se responsabilite, se fanmi, se angajman avèk pèp ou, se richès. Bagay sa yo ki karakterize nou. E n ap tounen Ayisyen ankò, se lè nou respekte liberatè nou, lè nou asepte kilti nou. Ou p ap ka grandi apati de sa ke yo di ke ou ye, w ap grandi apati de sa ke ou ye. Lè ke ou konn tèt ou, ki kote ou soti, ki kote ou ye, e lè sa w ap deside ki kote ke ou prale. Peyi an pa ka kontinye konsa nan men esklav a talan, nèg de mezon. Peyi an pa ka kontinye nan men moun ki pa ayisyen, ki di si yo vle, yo ka ale an Liban, yo ka ale an Almay, paske zansèt yo se ewopeyen, se azyatik yo ye. Yo toujou jistifye yon fason pou pwouve yo pa gen rasin afriken. Men se yo menm ki gen kontwòl ekonomi nou, se yo menm ki gen kontwòl edikasyon nou, se yo menm ki gen kontwòl teritwa nou, yo menm ki gen kontwòl lapolis, lame, tout sa ke nou gen ki enpòtan anndan peyi an, yo gen kontwòl yo. Lè a rive pou nou di, bon, an nou kite syèl la an repo, an nou kite Bondye anlè a avèk tout zanj yo, ebyen kòm se moun m ye, m bezwen manje, m bezwen bwè, m bezwen pwoteje fanmi m, paske syèl moun nwa se koko fanm, gason an se koko fanm nan, de pwent tete fanm nan. Fanm nan menm syèl li se peni gason an, an nou di grenn gason an avèk kòk li. Se kreyòl m ap pale, nou pa bezwen pè lè m ap pale kreyòl pou n al di se betiz m ap di. Se pa betiz m ap di. Li pi fasil pou m di peni tan m di kòk. Men kòk la se kreyòl m ap pale mezanmi. An nou di m ap pale ayisyen. Pèp ayisyen, an nou pa rejte, nye sa nou ye. N ap tounen fyè de tèt nou lè nou vin konprann enpòtans nou nan mond lan. Ki gwo bagay nou te fè? Viv Franswa Makandal, viv Kapwa Lamò, viv Jean Jacques Dessalines, notre empereur par excellence. Se pi gran òm ki pase de tou lè tan. depi apre la prise de kèt mèt Alexandre Descats. Mèsi anpil. Se Mandjala Ali XD, se yon anbasadè bòn volonte, espwa pou Ayiti.